Assalamu alaikum. Interne de chou Sen Media TV. Nyon yo len di gya je feul. Te di len wak gen wey di abone. Che chan bi. Vide wo yi blen kay fat tamit na on fa on de len koy eme. Bou ba ha ba ha ba. Blen tamit ni nyambu froa indi nany ay klimati zeri yo hame ten si yu doy war le. Ndak teknologi bi yon hame ten mom la andal. Klimati di li yon hame ten si mo chi nek.

Benen ki di mati de, bo akame ten si nan koubage installe, gebege depane, wala gen def andriken yo stabit, moun gawo nyan mou fwa, amnen dayi teknifen yo, kade nyo akame ten si, nyom a chak fwa denye nek sur le teren. Nyan mou fwa ne koubage djok kog, nyom se nimeri mwenye non, koub nyen kweyse ne ti ekran bi, biti genne fos 227 842 83 91. Jor bi an akame ten si, mwenye ben Maka Ahmed Ba, Ahmed Babi yon ak gaye nenon yon senyen nan chè Djarav Boudakar. Moun ek jour Dakar, le, nek kon fòf tèl lingèr, dèf nan fòl loutò lòk 5 an. Men yon yon chè men ten si yon men yon nek wè Djarav Boudakar, tek nan tèl loho, senyen nan ko kontra bo chè men ten si nyare at lay don, kontra bo chè men ten si 2 an lay don. Gyan de Senegal gen yon chè men ten si mwen iliman jay, Fabrizio Romano wak nan ko, ay medya yon badi bin nan nan ko, nenon yon iliman jay ben yon chè men ten si chè Olimpik da Marseille, Marseille. la nek, moun gen de Senegal gen yon parce ni ñi nga xamanteni ci ñom ñori wa Everton déggo nañu ak mom wala déggo nañu ak mom té digënté Olympique de Marseille ak Everton djéga nañu lol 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 accord mi ngi nonu gaay kon lolou mom moy Illiman djel na yoonu delu ci Angleterre djel na yoonu dem ci Premier League anglaise ba dem fekk ji Idrissa Gueye gay ci club bobu nga xamanteni ci mom modi Everton gaay dil bobu Iliman Ndiaye delu ci Angleterre dem ci Premier League ba nan ngeen ko gisee ban jangat ngeen ci am Louti nek sen chalat zek moun gen kou binde chi komantari. Son biye hamiten si nak, moun le nye di Everton vore jende iliman jay fòf chan masay war nou tol chi 19 milyon dro. Kom nan len kon chewon jamoun nou yele, nou nou la e media fransi nye vat binde kou. Ni 19 milyon dro, lol iliman jay di koute niye hamiten si nye ywa Everton. Gaya gang di mingi tasan, wala gaya gang obandi mingi tas bolen mout woul. Ismail Asar kese moun moun fanarades, paske pap Alassane gay, hamgen moun yon espany le jel. Moun do moun leon na bi. Nye hamiten si nan nyoj vila real, nyo moun nyoj kwa wad esine. Nenen sak moun pap alasan gey, yen ne mèja binenden ni sinye nan wapare. Nye diwa vila real, semen bi yon hamiten si tilen jem, tilen kwen naro ofisialize. Kon gaya yon gang batas nan. Esma el asad kese moun fay des. Moun ak pap alasan gey, legi legi legi, la anonsi ki rejou sosyo yi. Moun pap alasan gey moutago, wala tago nan. Nenen dey jogey che Marseille be yon hamiten si. Klèb lèwoun bo hamen ten si dal, dafè non rêve jokon tefe, nènen dafè yi joge, fèm tol ni gay aventurem, moun papalasan gay, moun milatè nè Senegalè bi, chou Olimpik da Marseille djeh nè tak, pap gay anwa senè nidè yi dem, nènen nèk semen bi yi ham mingi nye ou, chèlou ke klèb mbou bes di vilareal dinara, ofisyalize. Marseille bo mwen ek gay, dezer bi bi yi hamen ten si, moun mwen fè don toudou kom antrener, Bo bag legi yagne, ben informasyon amal touti. Lintu djot chikibar mwoy, belegi dil bi man gafa, akor amne ti digante Marseille ak Dezerbi. Len yon kame ten si yon ak aktualman, mwom leni regle, ay kelke detayle. Boulol ouwe son, bin do kontra yon mwom Dezerbi mwosine, mwom Dezerbi ak Marseille. Nouko jurnaliste bwende, mwoy nyom nyari partye pou belegi, koune fang a djapon, fang fang a djapon, mwoy akor amne. Dil bi da fay antou, paska ay mbiri yon dabrek, mwom leni ligenti, ganna gwi mwom Dezerbi mwodadi sine. portier bi nga xamanteni si moy Massamba Ndiaye Mass nak gaay xam ngeen ci Clermont Foot la nek mok Mori Diaw ño fa nekando club ba wacc na dem na ci 2e division ba mom nak Massamba Ndiaye nena budé day don titulaire mom nanguna togat ci Clermont Foot mais dal mom nena mom budé day tok ci Clermont c'est parce que da fay don titulaire mom motax lu meuna nek la nak parce que Mori Diaw mi ngi ci tanku joggé ci Clermont Mori Diaw bobu amna ay club yo xamanteni si nañ ko bu demee mom Massamba Ndiaye ak li nga xamante ne si jot na koo wane daaw ci match yu néew yi nga xamante ne si jogante ku mérité lol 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 daal di fay doon titulaire la. moom nag nee contrat nga si ñooy foot da war a ba 2027 mu ni clair club la boo xam neex na ci te deuxième portier la won nekkoon ci ginnaaw Modou quelques mati yam fa joué wane ci boppam. Mounen ak moum, masan mwen jay, ansyen portye pou defar R100 bi, mounen digante mwen mori jau, digante lè wò khametensi pou ratak la. Nenè, nyom nga denyi dimbe lente, konkranse pou sen, wò khametensi pou djarion la, moun amti sen digante. Nenè, sak matyu yon khametensi jor nou ka defte kler moun, reyusir ko. Nenè, lol bo ame, se grasa a mori jau, paske mori daf kwe dimbe li, lou barey barey barey, mounen ak masan mwen jay dal, nenè, aktuelman, mbir mi daf kwe baye kwe ajan, mounen dal nenè.

Entegre wak euh, groub bi Bati ou stamit Ismail Dajakos Yen hame ten si mom sezon bi Ganyu ganyu lo ka dje hale Mwom na ki Ismail Dajakos Komen yon kou kise yon mwom bo stamit Tambali nan li Yen hame ten si mwen pre sezon Ganyu vakansi gaw nan Wala voilà, vakansi bom euh, Gaw nan lol lol ki yen nou jori Wala jen se pa Wala voilà, mingi non do dal euh, Monako ganyu film tol ni Danye tambali Sen pre sezon Dou yagadara paske yen nou jori euh, Deja retroutnen nan nou Che klub Klub franse bi Yen hame ten si mwen Olympique Lyonnais

Nyon belegi nye gilige pou sinye sen ansyen jorbi yon hameten si moun Roud Van Van Nistelrooy. Moun nèk ansyen internasyonal nèrlande bi. Nye Reunited den ko bege sinye pou moun yow dadi bok ti estaf teknik bou Erik Tenak. Moun ti benen wal gos tamit Bernoulli bege neko. Men dal nène nyon, moun Van Nistelrooy. Nye Dimanche Seur Reunited, nyon gana djek pou dat kwe sinye. Belegi nèk gaye wak tal bi mingi wey. Amou gounyou defijyon bou a kame tenisi, bou lèr lèmou jogèy chou Rout Van Dister Roy bo pou kame tenisi, donan na atakan boutan gè djer rè, fò fò chè Manchester United. Poul gà bi yon kame tenisi tay la aniversèra mounè kè Lionel Messi, Messi nèk lèd nan koti chifri ek, esesistik yek, yen ni mbiri dèmè non. A gè yon dèkò, mouni lòl dèmò kò sak baye chèl, yen ni esesistik yek. Dou mò ko zak bayi hel, aboneye, pasi maye defek buyi, ak zak nimayi daw chetene, yon say nou yon akte destans beg, nomre de kilomet e ri mò ka daw, nen yo yon ak mom, je suy dezolé. Wala, da mò ko yu bayi nye, hamayi estastistik le nye legey, ak antren e ri. Men men mesi man, an tanka men mesi, mbiri yo yu man. jappé wu makhulu am solo trop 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 pour man yeen nak dañ takal ay gps ak yu démé nonu mais yoy entraîneur yi ñoko soxla man sax yoy yu bëgguma ko ay gps parce que day tax ñuy xam li ngay daw fulé ak lala ngay daw man buma duggé ci terrain du yoy lay calculer man football rek lay def lénen li nga xamanténi si nak mom moko mo ci dess dama koy bayyi Ag ni ligay ki lolou paske dayi djapali antreneri Men man moun Messi Douman fans GPS Paske nekou lo kame tenisi Nek nama mingounon gay moun poul gaby Mon rol kade yoyou Antrener biye kame tenisi moun dom ou Frans Lomoui Hervé Renard Hervé Renard nake gay konfirme nan Nene Gnaoui Gioi mounen ke Jez Olympique Moun defayou djage te seleksyon ou bou Frans ba Wala defayou djage Fimtol ni nake gay nene Nigeria Nigeria biye kame tenisi berkidembe Lanfadakye finidi Nijeri Abou Vitor Ozymen nak ay medya bininen ni nyom sepe ege li, aktyelman nyon gili gey pou dadi sinye Elvren Arboum yon kame ten si teknisyen fransele. Kale bi yon kame ten si krok, bok kon neti nye daw, kete le tenren bi pou dadi dem ki Cristiano Ronaldo, momen ak dem nafabou foto ak mom, foto bo rafet a rafet, me gana ou foto bi, UFA tek nan ko dan. Dan bi mwen enter din nan ko, Teran nan kou, mw dem ti estadi, yon hame ten si den fay futbole ouro bu 2024 bi. Wala, diru ouro bi, mw mkhali bi, bubege san mati, da fay talte lem, faw fulokay setane, dan bobe lem kotek. Amnen ak, yonen dan, youti woro nan topu, paske yi bo ame legi, dan layi porte plent. Ni naga lena yakal, naga nyou, duguti birche ou mw akam, Uh, fin voilà, a yek se ourof ou an a yek si, men moujoun ko porte plente, an wala moujoun ko porte plente, e a fa dan ko dan rek enter dil ko estadi, moun chale bi yon kame ten si Kerok Foto Wonna, ak Cristiano Ronaldo. Jouro atletik Bilbao bi yon kame ten si Basa def ko begu, Mwenèk Niko Williams, Niko Williams nèk ay mèja binènè ni Arsenal doun kou bèg. Te Arsenal parènen yon pou gen de 58 milyon drou, mwenèk kou close. Mwenèk mwenèk tenni si, mwen wère djelè, Niko Williams chanletik bilbawo, dat kwenye jebel klèp Espanyol bòbou. Mwenèk Niko Williams mwen wèk honnè kareman, wèle mèja yon wèk honnè nè, mwen Espanyol binènè, Budoul Barça bugoul fènen. Budoul Barça, doudèm, daytok kontine, chè klèp mwen atletik klèp. Jor Alma bi, mwenèk mwenèk chanleti Barça, m Kwan Marty nga hameten si jurnalist le fofke Dario Espor, moun nenè kareman, niriwa Barsa bon jote ofre bo hameten si bo bahle, dunyote Gunda Gane dan kwey djay. Wala gay, nyom, moun jurnalist bo mwen hamwen Kwan Marty, moun kwa nènè niriwa Barsa bon gise halis bo hamwen taku le, danye djay Gunda Gane, letak nan moun mwen lolo, dalen di aple bo bach aba, bach aba, timbiru, fair play financier. Jour mi hameten si moun evon kapiten bou Real Madrid mounen ke Natcho. Natcho nan gaye nenen incha Allah soubeti mardi bi. Lako nyi di Al-Kadisia di ofisyalize. Mounen ke klub Mbaidjany. Mounen genon gaye moun Natcho demnen fek di King Kong. Fimtol ni nan gaye nenen yo. Dokuman yep ou kontra yep sinyenen ko. Moun Natcho sinyenen kontra ba. Soubalen koy ofisyalize. Mounen genon kapiten nou Real Madrid ba demnen. Wala, voilà, bo demen gen nil nisoun wajon nge ni kame ten si, mwen bay jan nge kame ten si mwom, dugo rek lay def. Nimo de ba nge kame ten si nag la fa bay mwom natyo, mwen nimo de 6 bi, nenan nyo Eduardo Kamavinga mwen kwe djel. Wala, voilà, nenan Kamavinga, mwen mwen nare djel nimo de 6 bi. Kom nimo len gwa wak e wonsan ki, ay medya temet bindenen ni, Hendrik bi nge kame ten si gan lay don Foftyarayal Madrid mwom nimo de 16. Wala, voilà, nimo de 16 la fay bot, mwen mwen dinen ko prezante le 26 jule bi nge kame ten si tilen djem. Moum jen internasyonal bregleyan bo mwen hame tenesi, mwen Hendrik temne konfak cha palmera, mwen genon genon sen media TV le. Wey len, di abone, di eme, blen nekho samet gen di. Partaje!